Ban m poze w kesyon. Kòman fè y al leve yon moun nan simetyè epi l al travay? Èske sa egziste vrèman? Wi, li egziste. Ban m poze w kèk ti kesyon. Ban m poze w kèk ti kesyon. Kòman fè yon ougan rete nan lye kot l ap fè maji a, epi nan nenpòt peyi ke moun nan ye, epi kote l rete a, li trase chandèl la, epi li voye yon espwi al kase kou moun nan? Kòman fè espwi a konn kay moun nan? Kòman fè espri an pa pèdi? E ki pòt li jwenn ki fè l rantre epi l kase kou moun nan? M ta renmen w reponn mwen kesyon sa. Èske w byen sezi sa m di w la? M sezi. Alezi. E avan m reponn kesyon an, e lè n ap gade sou rezo a gen anpil moun k ap di se manti, gen anpil moun k ap di yon bann pawòl. Non, sa yo pa enterese nou. Sa yo se inyoran yo k ap pale. Ok. Inyoran yo, donk nou pa bay sa. Ok. Yeah. Epi gen nan yo tou, gen nan yo tou k ap di se manti. Se ougan yo ye wi. Wi, wi. Wi. Se ougan yo ye wi. Sa vle di, y ap bat pou yo detounen atansyon moun paske sekrè yo ap vann. Gen nan yo ou wè k ap di se manti. Se manbo yo ye mon frè. Ou pa bezwen okipe yo. Gon manbo ki ekri m, li chèche konn non m, li ekri m sou Messenger. Li di m fò m sispann a bagay sa. Gon manbo. Fò sispann? Wi. Ok. Ok. Nou konprann. Alò gen de tip ongan. De tip ougan. De tip ougan. Gen ongan lafanmi. Gen ongan ki pa ongan lafanmi, men ki se yon bòkò ki gen sa yo rele dyab lakay li. Ongan lafanmi an, li pa menm jan avèk ongan e ki gen dyab. Ongan fanmi an li la pou l fè sèvis pou fanmi an e l kapab ede yon lòt moun tou. Men l pa la pou l fè yon seri de bagay. Lè yon moun, yon ongan voye yon fè yon espedisyon, gen plizyè fason l ka fè espedisyon an. E ban m di w yon bagay, e espri pa gen limit, sèl limit espri l se Bondye senpleman. Bondye beni w wi. Limit espri l se Bondye. E pafwa lè bòkò a fè yon entèpelasyon oubyen yon revokasyon oubyen yon espedisyon kèlkonk pou l voye dèyè yon moun li mèt aletranje kèlkeswa kote l ye a, premyè bagay yo fè, li gen sa pou l fè, espri a, li gen pou l an kontak avèk espri ki nan bitasyon moun nan. Kote moun nan fèt la. Kote moun nan fèt la, noyo l menm. Sa a verite. Ou don gwo bagay la wi. M tap gad si w ap bay manti la. M tap gade. E sa vle di, wè si w wè gen bagay ki rive w, konnen se bitasyon ki ba l pase. Bitasyon ki ba l pase. Paske gen plizyè fason. E sa k fè m ap di w yon bagay. Dèyè mòn gen mòn, se sèl nan Jezi pou yon moun ye, yo pa ka fè w anyen. Poukisa espri a se espri bitasyon m li ye, li la pou l pwoteje m, poukisa l bay pase? L ale, espri ou wè la, pa gen kote li pa konnen. Ok. Pa gen kote l pa wè. Afè moun ap di espri a pa t konn kote m t al achte kay, non. Espri ki avè w la, espri nan bitasyon k ap mache avè w la, li la. Li menm li la pou l dikte. Depi l bay pase, l la pou l dikte lòt espri a, men sa, men kote w ye, men kote w ye. Ou konprann sa m ap di a? M konprann. Ou konprann? N ap konprann. Se sa k fè, nan nou menm lè kretyen, lonksyon n'a pas de frontière. Se konsa tou, nan mond mistik lan, pa gen fwontyè pou espri a. Sèl Bondye ki fwontyè l. Pa gen kote l pa ale. Afè w tande moun ap di blan, pa gen peyi l pa travèse. Pa gen kote. Menm kote an Ayiti wè gen espri a, gen espri Etazini tou. Gen espri aletranje. Maji blanch. Gen maji blanch. E pafwa, sèjousi yo vle vin fè yo menm jan avèk Ayisyen. Ou la? Yo vle vin fè yo. Espri a kote yo voye l la l prale. Ok. Kounye a, e lè espri, kòman espri a fè l antre sou moun nan? Pa ki mwayen? Kote l jwenn pòt la? Pa ki mwayen? Ki pòt li jwenn l antre? Pòt li jwenn. Egzanp, m pa pale de moun ki legliz. Ok. Paske si e pou moun ki legliz, m ap di w men kisa l ka fè, men kisa l ka fè pou moun ki legliz pou l antre sou ou. Bondye beni w. Pou moun ki pa legliz la, pou espri a antre, pa bliye, depi ou pa pou Bondye, ou pou dyab. Ok. Li gen aksè sou ou. Ok. Li gen aksè sou vi w. E pafwa, ou wè gen moun, natirèlman, espri pa ka fè l anyen. Natirèlman, paske li pa pè l. Sa m di a se yon gwo bagay li ye. Li pa pè l. Ou wè gen moun ki di w dyab pa ka fè l anyen, li pa ka fè l anyen vre. Paske li pa pè l. Depi w pa kwè l ka fè yon bagay, li p ap fè w, l ap pè w. Oh, rete. Menm si w pa pou li. Kwè pou pa kwè. Sa l di a se vre, sè Landy? Verite? Ah, ou di yon pawòl ki vrè wi. Ah, sa a fò wi. Sa a fò wi. Hein? Depi l kwè l p ap pran nan maji, l p ap pran, se sa. Kòman? Menm nan foutbòl, depi jwè a konnen l pa ka pran nan maji, li p ap pran ladan l. Wè, se sa. Se yon bagay ki natirèl. Natirèl. Li kwè nan mantalite l. Maji gen rapò ansanm avèk mantalite tou. Yes. Ah, ah, ou gen lè sou men w menm. Misye sou men l, pitit yon evanjelis li ye. Pitit evanjelis Eridè Inosan, hein. Misye sou men l. Ann ale. Sa vle di, se feblès ou ènmi an itilize pou l antre pou l fè sa l fè a. Feblès ou. Li itilize pou l fè sa l fè a. E sa k fè pafwa, ènmi an konn fè tout sa k depann de li pou l fè yon fason pou l wè l ka jwenn feblès ou. Ou la, menm pou lè kretyen, ou wè lavi kretyen, avèk gon nèg ki te fè eksperyans nan dyab ki di ènmi atake w 101 fwa pa jou, tann pa gen, mwen m di manti, m demanti l. Kòman w eksplike sa? Kòman m eksplike l? Lavi nou se yon wonn li ye. Ènmi an la tout otan l pa jwenn ou, li p ap lage yon may, li p ap relache w. Li fè, l ap fè viwonn ou. Si l wè l fè isi, li pa jwenn ou, li tounen ankò. Wi, nan Jòb li di sa, nan Jòb, ou konprann byen. Sa vle di, se depi w wè yo lage yon demon dèyè w, demon sa yo lage dèyè w la, tout tan li pa jwenn ou, li p ap kite w an repo. E m santi, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, leve men w pou m di w yon bagay avan. Di, mwen deklare. Tout ènmi yo te voye sou bò dwat mwen, pran agoch. Tout ènmi ki te, yo te voye sou bò goch mwen, pran adwat. Tout ènmi, tout demon yo te voye devan m, pran dèyè m. Tout ènmi yo te voye dèyè m, pran devan, pran devan, pran devan, pran devan, o non de Jezi. Paske sa l di a gon gwo bagay ladan l, ban m ouvri zye w sou sa l di an. Paske an, imedyatman ke ènmi an pèdi pozisyon l, li pa gen pouvwa sou ou ankò. Li klè, paske lè ènmi an se sou bò goch ou l te kanpe, donk manda l menm, donk se sa k te oryantasyon l. Imedyatman ke l pèdi bò sa, donk li pèdi konba tou. Non, non, m la, m la, sèvitè. Bon, m avè w. Se sa k fè. Egzakteman. Lè w ap chase yon demon. Egzakteman. Lè w di tèl bagay, li di w se pa li menm, pa pèsiste l. Mande l ki espri ki fè l. Egzanp, si m ap, si w ap chase yon demon la, ou di tèl maladi, ki, ou bay entèl tèl maladi, depi l di w pa li menm, mande l ki espri ki bay li. Paske depi w wè l di w pa li menm nan, se pa li menm vre. Ou la, paske e pa li ki gen misyon sa nan men l. Chak demon gen misyon. Menm demon ki pou entèpelasyon yo fè pou al kase kou moun, gen yon demon pou sa. M konnen l paske se yon inite, ou konprann? Wi. Ok, kounye a la, lè demon an rantre, kounye a, kisa l fè anndan moun nan ki fè l kase kou moun nan? Eksplike m fenomèn sa. Ok. Lè yo voye zonbi a pou l kase kou, wè lè l antre a se pa lè sa l kase kou. Lè l antre a, se pa lè sa l kase kou. Ou la? E pa li al kase kou. Ok? Pafwa ou konn wè moun nan di m santi yon ti kou fè mal. Pa okipe l. Gwo konba pou fè. Paske gen kou fè mal ki pa natirèl. Se zonbi a k kache dèyè kou. Ou la? E zonbi sa, epi l ap manje venn yo. Venn yo. L ap manje yo, epi konsa w ap rete w ap w ale. W ale. E pa menm jan yon moun parèt li pran kou li. Non. Non, non. Se pa konsa. Espri a la, l ap peze dèyè kou e l ap sa k kenbe kou la, l ap bat pou l afebli yo. Menm jan yon moun ki paralize. Lè moun nan paralize, se nè yo. Nè yo, espri a, li dilate. Ou la? Se yo l dilate. Èske w konprann? Se konsa l kase kou moun. Leve men w di nan non Jezi Kris de Nazarèt. Nan non Jezi. Mwen ranpòte laviktwa sou tout espri de mò. E se yon gwo bagay li di la, lè espri de mò a vini vrèman, donk se dè kou moun nan li chita. Dè kou moun nan. Donk nou sonje Mag tou dènyeman, donk misye yo voye yon zonbi pou ale avèk Mag. Mag al wè doktè, tout sa l al wè, e bagay la pi grav. Mag kòmanse mache konsa, misye pa ka fè konsa. A m di Mag si w pa konvèti w ap mouri. Enben rapid Mag oblije vin la n priye pou li. Menm kote n fin priye pou li, espri zonbi a soti, misye sou de pye l. Men byeneme se pa ti koze piti pou levanjil la. Moun sa yo. Pa ti koze piti en. E! Moun sa yo tèt yo pa janm anlè, atè pou l ye. Poukisa se tèt atè konsa? Tèt atè. Zonbi pa janm leve tèt li. Ou la? Tèt zonbi pa janm leve, se bese. Jou nou kwaze yon zonbi ou wè tèt li anlè, dwat, e pa zonbi li ye. Sa vle di sa atè pou l mache konsa? Tèt, tèt. Ok. Pou ki rezon li pa ka leve tèt li anlè? Pou ki rezon li pa ka leve tèt li anlè? E pa bliye, sa ki ta pou rann tèt li anlè, e moun ki posede lespri pou tèt li anlè. Swiv pou wè, egare tèt, egare tèt anlè, egare pa janm anlè. Lè m pale se pa d'une manière littérale, men d'une manière spirituelle, d'une manière mantalite l, egare a l pa janm anlè vre. Ou la, se anba. E pa bliye, zonbi a li gon espri, paske yo voye l, li soumèt. Tèt li pa ka anlè, li soumèt. Ou la, li gon soumisyon. Ok, kounye a, ban m poze w yon kesyon. Ban m poze w yon kesyon. Ou dakò? Ou dakò ou vle m poze w kesyon? E kesyon, ou dakò? Ou p ap fatige? Ok. Ban m poze w kesyon. Kòman fè y al leve yon moun nan simetyè epi l al travay? Èske sa egziste vrèman? Wi, li egziste. Wi, sètènman. Men tande, men tande, gade moun ki bò kote w la, di l fokis, fokis. Paske m pa ka konprann fenomèn sa, kòman moun nan fè mouri epi yo rele l li pete tè a l monte. Li monte. Kòman? Eksplike m fenomèn, m pa konprann. Ok. M pral di yon bagay ki trè fò la. E kèlkeswa wangatè, kèlkeswa malfetè k ap swiv mwen, l ap konn sa m ap di a byen. Ou wè pafwa, yo leve moun nan a tout kò l nèt. A tout kò l nèt? Tout kò l. Jan l te, jan l te antre anba tè a. Jan l te ye a. E sa k fè, gen moun ki gen moun mouri, li konn sa byen. Tande wi, tande, tande. Li konn sa byen. Li toujou a la siveyans. L ap siveye nèg k ap bouche kav la. Kòman? Wi. Wè gen moun ou wè k mouri, m te di sa jedi a, li pa mouri vre. Yo toudi lespri l. Yo voye yon lòt espri vin, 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 an, vin domine, domine espri pa l la. Sa vle di espri pa l la pa ka fè anyen. Le Psaume 91, espri lapès. Lapès. Enben, se sa k fè, w ap wè, lè moun sa mouri, se sa k fè, pafwa yo konn mande w pou antere l rapid. Ou la? Pafwa, gen moun, tande sa m ap di a byen wi. W ap wè gen moun ki mouri mò aksidan. Gen moun ki mouri mò aksidan. Jan l fè aksidan, pou al antere l touswit. Pou yo ka leve l a tout kò l. Ou konprann sa m di a? Kòman ou fè leve l a tout kò l la? M pa konprann. Kòman? Ok. Yo bat pou al antere l rapid. Depi lè kò a li soti nan mòg la, depi l nan mòg la, li konsève. Lè l rive nan kav la, malfetè a pa pran anpil tan pou l al pran l. Li pa konsève ankò? Li pa konsève ankò. Si l pa kouri al pran l, l ap pase a la pouriti. Eskize m pou eksè de langaj. Li pran l rapid. Rapid li pran l, pran l pran l nan, ou wè l pran kò a l al avè l. Sa ka gen de moun ki di yo fè l mache menm. Mache. Gen de moun ki di l konn kwaze avèk moun. Moun ou kwaze a sètènman kò l yo pran kò l. Ou la? E pa de lespri. Gen de moun ki di l wè entèl vizibleman, wi sètènman. Sètènman ou wè entèl ap mache, wi sètènman ou wè l ap mache. Sa vle di espri sa k te peze a, yo retire l. Epi li menm li gen vrèman epi pou l ap mache. Sa vle di, yo voye yon espri peze nanm pa l la. Peze nanm pa l la. Li pa gen aksè pou l di anyen. Kounye a, imedyatman kounye a la, yo retire lespri sa epi yo voye nanm ni sou li. Yo voye nanm ni sou li, kounye a l ap mache ak kò l. E tout manm yo ki te paralize a, yo pèmèt nanm yo. Paske se espri a ki te pèmèt nanm yo paralize. Yo demoli. W ap wè, gen de moun ou wè, li santi kò l kraze, ou wè l tou mouri. Se espri a ki gentan kraze kò l lontan. Hola. Gad moun ki bò kote w la, di l Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen. Anmwe! Ayisyen. E sa ke w ap wè, kou m rive demen, si Dye ve, m prale jodi a. Kou m rive demen, si Dye ve, m pral chita a manman m pou m pale avè l. Gen bagay li pa t konnen de mwen. M pral di. Gen bagay m pral di l de mwen, li pa t konnen. Ok, kounye a, ban m poze yon kesyon. Gen moun, donk, yo konn, alò, yo itilize yon boutèy, donk, yo mete yon bagay, malfektè a, sòsyè a, donk, li mete yon bagay nan boutèy la. Donk, leswa, li ka lage lè sa pou l touye moun. Lè sa, ki kote l pran l? Ki sa l ye menm? Nan boutèy la, yon boutèy, kòm m pa konprann. Sa k nan boutèy sa menm? Ok. Sa k nan boutèy la, se zonbi l ye. Kòman zonbi a fè rantre nan boutèy la? Oh. Ou pa konprann. Mond lan. Wè, mond sa w wè w ap gade a la. E pa ti bagay piti non. Mond sa w wè w ap gade. Mond sa. Mond sa w wè w ap gade a la. Li frajil. Li frajil. Yo pa fè l konsa, yo fè l avèk senp. Yo fè l avèk yon senp. Yo fè l a senp. Se espri a. Moun nan ale nan simetyè e li pran espri a, epi menm espri sa, li debouche boutèy li a, li akonpanye a lòt bagay. Pou ou menm, ou wè se yon boutèy ki gen yon vye dlo ladan l, e poutan manti. E sa fè yon kretyen pa gen dwa pran nan bagay sa yo. Paske fòs ki anndan w nan pi fò. Ou la, fòs sa pa gen dwa travèse w, paske sa ki anndan w nan pi fò. E se zonbi li ye, se sa. Menm pèlen ou wè a. Ban m di w yon bagay. Ou wè pèlen? M pral di w yon bagay ki. Kisa k pèlen an? Pèlen. M pa t konn fè pèlen. M pa t konn fè l. Men m konnen kote yo fè l. Kòman pèlen an? Sa vle di sa yo tann atè a? Wi. Kisa l ye, sa yo tann atè a? Wè, gon bèt ou wè la. Eskize m wi. Krapo ou wè la. Wè bèt sa, li gen anpil valè pou malfetè. E sa k fè yo di w, depi w wè krapo mouri, depi ou zo a pike w, w ap gen gwo maladi. Krapo wi. Nou pa konn bèt yo rele krapo a? Non, moun andeyò, gen moun ki anpil moun ki moun andeyò la. Krapo, hein. Se krapo yo pran, epi avèk yo grate tèt mò. Ou la? Yo grate tèt mò, epi sa w tande a, epi yo entèpele yon espri ladan l, epi sa w tande a, se li k poud la. E pa poud ou wè ou moun ap gen mete nan figi moun, poud blan, e pa li. E pa li. Yo ba l yon non. Men se mò. Tèt zo mò a yo grate menm, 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 menm. Ou wè tèt, li gen anpil valè. E sa k fè, ou wè, kit yon bandi touye yon moun la, li p ap kite tèt la. L ap koupe tèt la, l al avè l. Se sa k fè ke plizyè moun yo konn jwenn yo san tèt la. San tèt. Paske tèt ou wè la. Tèt. E sa k fè pa jwe a tèt ou, pa bay nenpòt moun manyen tèt ou. Sèl yon òm de Dye ou konnen ki moun Bondye vre. Pou bay manyen tèt ou. Wi. Pa kite pès moun ki pa moun Bondye depoze men sou tèt ou. Rete, sa w di m la? Sa a s on pòt dantre l ye. Sa a s on pòt dantre l ye. Timoun ou pa kite moun manyen tèt li. Tout tan se pa yon moun Bondye. Sa s on pòt dantre l ye. Sa w wè la? S on pòt dantre. An, sa vle di, moun nan ka sèlman manyen tèt ou epi l detounen w, li dejwe w? Li dejwe w. Manyen tèt ou senpleman li dejwe w. E sa k fè, menm o nivo Labib, si w ap vide yon lwil sou tèt moun, ou pa vide l la, ou vide l nan mitan. Yes. E pou l desann. Yes. Se sa. Sa w wè la. Ou pa wè gen timoun ki devye? Gen timoun ki devye. Gen timoun, w ap wè l te fò lekòl. Li pa vin fè l fò ankò m wè non. S on moun ki manyen tèt li. Pafwa, w ap wè paran timoun ki pa vle wè pitit ou a, li pran pitit pa l la. Li met yon espri nan li. Lè pitit la rive, li egzije l pou l manyen tèt timoun ou an. E sa k fè lè w ap voye timoun ou lekòl, fè priyè sa. Men si yo ta manyen tèt ou, se pou Jezi kanpe. Sèvitè, ban m poze yon kesyon. Kesyon anpil, wi. Degaje w, pastè. Ban m poze yon kesyon. Kòman yo fè pran rad yon moun, yo touye moun nan nan rad la menm? Wi. Bon, misye bon, bon, wi, wi, li gen pitye pou ou, wi. Pwofèt Joubert, mèsi. Non, bay la mande chèz, hein. Se yon pwofèt m renmen anpil, m tande l anpil. Non, non, bay la mande chèz, monchè. Non, non, mande chèz. Li mande chèz. Alò, wi. Pastè, m pa konn kanpe nan yon legliz pou m ap temwanye pou kamera sou mwen. Wè, si w wè Bondye pèsiste m pou m di sa m ap di yo la, se paske gen moun li vle sove. Menm atravè YouTube la gen moun li vle sove. Wè gen moun ou wè k ap pale anpil, tande y ap tande sa yo, Bondye ap sove yo. Ou gen payen k ap konvèti, ou mèt kwè sa, gen payen k ap konvèti atravè sa m ap di yo la.